N ap chante tout li menm ak tout enèji l paske l se yon bèl atis tou. Men medam sa yo, mete yo kanpe, y ap anime yon pwogram jous li jou. Bedjine pi konn danse pase tou lè de w ap di sa. Bedjine pi konn danse pase yo. E yo pa bouke. Sa k pou li a ba li l. Men afè tankou gon lòt bagay n te nan di, afè n ap di konsa, oh, entèl, entèl pa gen hit, entèl pa bagay. Kilè yon moun gen hit? Lè moun ka chante mizik ou chouchou. Lè w se Bedjine w ap gen hit. Lè w se Bedjine ou gen hit nan men w. Lè w se Bedjine. Cheri fò admèt, fò admèt tou Douzera pa gen hit sou li chouchou. Se pa paske l pa gen hit non. Men fason nou pale a se tankou se sèl li k gen hit, lòt yo pa gen hit. Sèl li k gen hit pami medam yo la. Sèl li k gen hit. Tande, Bon nèg kap ri la tankou fanm la. Nou pa pran masisi nan live la non frèm. Se hit li ye. Non ou vann aswè a baz ou vann. Se hit li ye. Nou pa pran masisi la non frèm. Rose, Rose, talè, Rose, Rose, talè, wap pale lontan. Kite m fon ti pale, ou pale twòp paske ou gen ou gen pase Rose, wap pale lontan, Rose, wap pale lontan, banm Kite l konkli, kite l konkli. Paske m wè medam yo pè pale, se map pale pou fanm yo. Depi mizik la sòti, Timoun chante l, granmoun chante l, ou pase nan tout klèb ou jwenn li se it li ye, li pa gen lòt bagay ankò. Nan moman la, sou tout TikTok, w ap tande adikte, w ap tande yon seri mizik, sa yo se it yo ye, pa gen deba sou sa mezanmi. Se lè mizik lan sòti, ou pa tande moun chante l, yo pa pase l, la w ap di l pa it. Menm jan tout mizik Bedjine fè, gen anpil mizik Bedjine fè, yo sòti, timoun chante, granmoun chante, de menm pou medam yo, tout moun chante. Nou pa ka fè sa. Epi la lese kanpe wi, la lese kanpe wi. Rose. Genlè se batri, genlè madanm sa gen batri, la lese Rose, eskize m. Anvan nou ba lòt moun, anvan nou ba lòt moun pase, Rose, banm, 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 chante yon pati nan mizik ou di k fè hit yo. Dènye kesyon. Nan ki mizik? Ki mizik pou m chante? Nenpòt mizik ou di k fè hit yo. Adikte. Oh, mwen adikte. Kite li chante pou kò l a. Fèt mwen resi jwenn bout mwen. Lanmou pran m li vire m tounen. Sa m chante, m chante. Sa k rele jojo a? Di m ankò ki chante pou m chante ankò. Kòman jojo a? Di m yon mizik Bedjine m chante la m pa chante l byen ba ou non. Di m chante, di m di mizik Bedjine pou m chante pou ou, m ap chante wi. Non m pa di sa chouchou non, moun nan k di moun nan di grimas nan bò fès. M ap chante pou ou. An nou ba ti blan pale ok. M panse Rose. Ou poko ka poze m kesyon. Ann ale Dave. Ann ale ti blan. Gen moun ki la anvan bro. Madam, kòman dikte a di ankò? Kòman dikte a di ankò Rose? Poze w men ba ti blan pale. An nou ba ti blan pale mesye. Ou twò malad, ou twò fanatik malad. Lè w ap fè, lè w ap fè analiz fò w ka ekilibre bagay la. Ou pa ka malad konsa, ou twò malad. Non men ti blan potko ajoute e sal e fò nou respekte e gran tou. Se yon gran k la wi mesye. Ann pale non ti blan. Mesye, mwen menm mwen, On gran mwen konprann nou, mwen konprann, mwen konprandireksyon, mwen konprann direksyon deba a. Sèl bagay m ap di, ou konnen, ou sipoze respekte yon moun lè w se fanatik yon moun. Paske m wè gen anpil moun k ap joure anba, men si mesye yo se fanatik Bedjine Kadilak, yo gen dwa sa. Ok. Mizik se yon pasyon. Mizik se, se, gen moun ki renmen mizik, se melodi. E si nou pran Bedjine se yon moun ling li trè melodik. Ou konprann, manmzèl, m panse ke nan game nan la a, pa gen moun ki gen melodi pase l. Ti blan men sa w fè pa pou nou, ba chak medam yo pyès monnen yo. M ba w dwa sa. Ah, m ale, monchè, m ale. Ou konprann? Sa vle di ke. Ou pa ka di w ale men, men ou mèt ale bro. Ou jwenn moun nan la, depi talè l ap soufri, kounye a w di w ale, w ale, w ale paske moun nan ap pale. Apre sa w pale chèf. E men ba misye pale. Ou mèt ba li wi, e Master Ba chèf di mo a. Ou mèt ba li. Ok, di sa w ap di a chèf. De mo m ap di. Ok, Master Night. Men travay m ba w pou fè. Chache, depi lè albòm Annie an soti a, chache yon bal li jwe, li pa jwe 4 mizik sou albòm li an. Epi tou. Ok. Vin la, vin ban m prèv, m ba w kenenpòt sa w bezwen. Ok, ban m nan 4 mizik ki chante yo, chante 2 nan yo pou mwen. Et ou mwen pa yon atis, m pa yon chantè. Silans monchè, ou pa bezwen atis non. Ou pa bezwen atis. Non, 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 non. W ap fè yon deba. Konsomatè, ou se yon konsomatè. Non, non. Ou pa konn sa w ap di a. Non, non, non. Ou pral desann mwen, se sa w fè. W ap kouri. Non, non, non. Kouri pou kisa? Si w ap fè yon show, pa bay manti nan show a. Non, m gen dwa, ki show m fè la, m bay manti nan li a la. Ay di m pral kite w ka vin pale tankou demwazèl nan show m nan la. Kounye a pou lè moun moute la pou yo panse m nan show demwazèl. Master Night wè diferans lan? Se sa m pale avè w. Ou poze m yon kesyon, men pwoblèm ou gen. Ou poze m yon kesyon. Men pwoblèm ki fè m t ap mete w atè a. Si w poze m yon kesyon, m ka poze w yon kesyon tou. Men si w poze m yon kesyon, ou pa aksepte m poze w kesyon. Kounye a la, kijan deba sa ap fèt? M pa pral di m pa chante. Pase, ban m di w. Ok, ok. Yo, chante de mizik nan albòm nan, chèf. Chante de mizik nan albòm nan. Admettons, si m pa konsome mizik atis la, e gen dwa jwe yo, m pa konn si se mizik pa l yo ye. Kounye a la, mèsi anpil, e Mimi. Tande, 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 bro, tande, tande. Nou pa fè diskisyon. Èske mizik li fè a Woody Woodboy la sou albòm nan tou? E li m konnen sèlman. Sa fè a ou di Roodboy la, e li m konnen sèlman. Ban m di frè a sa m ap di a. Paske men kòman n fè isi an la. Se menm jan ou wè depi yon moun ap pale. Ou di m yon bagay, m ka di w yon bagay. Kounye a la, se sa k ka fè deba. Men, si ou di m yon bagay, atis lan se pa atis prefere m, sa ka rive m gen dwa pa konsome mizik li. Kounye a, ou di m li chante 4 nan mizik yo. Kounye a, kijan m pral fè konn sa k mizik pa yo si m pa konsome yo? Kounye a la, tande, tande, tande non, tande non bro, tande non, pou m ka avanse pou konprann sa m pral di la. Kounye a, si w chante yon pati nan yo, sa ka rive m konn tande l sou entènèt, mwen menm ki twò pasyone di se mizik moun l ap chante, m gen dwa pa konn si se mizik pa l. Kounye a la. Men pale sa w konnen. Tande bro, sa, yo men desann. M pa, m pa, m pa pale a masisi. M pa pale a masisi bro. Ay vann pwason lòt kote. Misye pa enpeche moun pale men. Nan sans m di misye a, men kisa m vle fè misye konprann. E lè yon atis gen mizik ki pa hit, oubyen ki pa, m pa di pa hit petèt, ok, pou fanatik li l ka hit, men lè l pa rive sou tout moun, donk sa ka rive ke ou pa, ou pa, ou tande l ou pa konn si se li. Si medya yo pa egzanp, e se sèl pati pa l la yo poste, m panse si te sèlman e mizik New Look yo yo poste, se mizik New Look yo n ap konnen. Se pa sa? Si medya k ap pwomote l yo, lè l al jwe yon bal, si m pa t nan bal la, apre bal fini, Ok? Se sa m wè, lè m wè kounye a la lè moun ap di m konsa, o, m poze yon kesyon reponn. Ou di m pa janm jwe yon bal li pa gen 3 4 mizik. M di w ban m 4 mizik yo, ou pa ka bon mwen yo. L ap voye monte. Ou konprann? Fò w ka bon mwen yo, w ap di monchè, e, ou di m 4 mizik, ou di men tèl tit, tèl tit, tèl tit, kounye a la mwen menm, m pral mete atansyon pou m gade lè l ap jwe. Men si w poze m yon kesyon, ou pa chwazi m poze w kesyon tou. Sa w vin fè nan live la la? Misye vin fè dezòd. Paske si m asèpte pran kesyon w, fò w ka asèpte pran kesyon m tou. Sa fè mwen m pa renmen pale a masisi, masisi toujou, toujou, toujou sou bagay. M pa pran w nan live mwen ankò chèf. Al chache, al chache kote yo vann pwason. Yeah. Tout live misye, tout live, tout live dam sa map gade se mizik moun mwen lap jwe. M poko janm wè mizik pal mwen menm. E kòmsi Mwen menm m pa di l pa jwe. Si yon fanatik di m li jwe yon mizik, ou di jwe 4 mizik pa li nan tout live li jwe. M di w ban m ki mizik li jwe yo. Bay Rose fin pale non, Bay Rose fin pale. Yeah, avanse Rose. Mwen. Non, Rose pa ka pale ankò mezanmi. Sak fè l pa ka pale a? Oh, Rose ankò? Genlè Dave pa renmen fòm tèt mwen non ou mèt desann mwen papa paske Dave vle pran live lan li pa vle m pale m pe bouch mwen ou mèt desann mwen DG. Rose te pale san kanpe talè a wi Master Day. Non men e ok ok Dave ok si m pa si l pa ka pale yon lòt pa ka pale kiyès k ap pale Dave? Non se mwen menm ye se moman pa m nan k rive la. Non Dave ou pale twòp ou mèt desann mwen DG Dave pa vle pale ou mèt desann mwen. Kòman ou pa vle si w prale ou prale men pa mwen k ap mete w atè. Non Rose ou fè deba avèl, ou fè deba avèl. Non men sa fè mwen menm toujou renmen pran e kite lòt fanatik yo pale, paske Dave avèm chak jou, sa ka rive ke e m pa wè w aprè yon semèn de 3 semèn, si w la se pou w pale plis ke Dave. Demen si m live ankò Dave ap la. Dave pa vle banm pale papa m pè bouch mwen m kite l pale, paske m ka goumen avèl mwen menm, m ka Non pa ka gen goumen, men sa moun yo pa konprann. Te toujou gen diskisyon depi avan e TikTok. Li te konn fèt nan baz, nan epòk Gracia, tout nèg anvi Gracia, tout nèg anvi Gazzman. Donk, Gazzman te gen pwen fò l, Gracia te gen pwen fò pa l. Pwoblèm m gen avèk moun yo pafwa, yo pa vle, mwen menm, m se tout yon fyète pou m di men potansyalite Rutshelle genyen. Men, kon w vin avè pa Bedjine nan, gen moun ki fache. E pa manti non. E pa ka konsa. Tout moun konnen Rutshelle bon sou sèn. Men Rutshelle pa gen pa pa gen twò gwo hit, Rutshelle pa konn ekri mizik. Sa vle di chak moun yo gen pwen fò yo e se sa ki pèmèt ke jodi a mwen menm ou menm ka fè deba. Alèz. Si Rutshelle te gen menm potansyalite avèk Bedjine, nou tap nou tap prèske fanatik menm moun. Si Bedjine te genyen menm menm kapasite avèk Rutshelle, lè sa nou tap fanatik menm moun. Kòm m wè chèf banm mete chèf anlè epi chèf e kòm m pa vle derespekte granmoun men poze w bro. Pa pa vin fè tankou fanm la. Lè yo poze w, lè yo poze w kesyon fò w asèpte poze kesyon tou. Donk sa vle di si Rutshelle nou pa asèpte potansyalite Bedjine nan, kòman m pral fè asèpte pa Rutshelle la? Men si w asèpte atis pa m nan pwen fò pa l la, kounye a la, ou pral ban m opòtinite pou m apresye pwen fò pa atis ou an. Men lè yon moun moute, oh, Bedjine pa konn chante, Bedjine pa konn dis, Bedjine pa konn dat. Kounye a la, ou pral asèp, m pral asèpte ou di Bedjine pa konn chante, li pa konn dat, se Rutshelle ki konn chante, pandan chak moun yo gen pwen fò pa yo. Bedjine gen kote l fèb, li gen kote l fò, Rutshelle gen kote l fò. Tout moun konnen nan kesyon hit, Rutshelle pa ka kole sou Bedjine. Fò n asèpte l. Fò n pa goumen avè albòm ki pa hit. Lè l hit, moun pa bezwen se ou k ap vin esplike m men ti pati. Lè mizik Tolere a te sòti, depi sou anonse mizik lan, li te kraze peyi a. E tout moun konnen, pi fò mizik Rutshelle, li pa yon pwoblèm tou, Gracia etanke yonn nan pi gwo megasta peyi a genyen, ok. Men diferans yon moun pakèt moun pa ka fè, ou pa ka fè diferans lè yo di yon albòm pa gen hit avè lè l pa bon. Hit se melodi, li ka gen bèl tèks, li pa gen gwo hit sou li. Se sa moun yo pa vle konprann nan. Pou hit se zewo, zewo hit sou albòm nan, Yon mizik ka gen bèl tèks, epi melodi pèmèt ke, m pral ba ou, ou mèt pran. Bonswa tout moun ki sou live la. Bonswa chouchou. E mwen menm mwen son rebèl wouj. M son rebèl anndan zile a. Ouvè kò w. E Sa vle di ou fanatik 2 moun alafwa. Non, mwen tande tout mizik. Non, ou fanatik 2 moun alafwa. Reponn kesyon mwen konsa isi a ye. Wi, an ale. Ya, 2 moun. M tande tout mizik, men m son rebèl anndan zile a. Ou fanatik 2 moun, an ale. Ou ka fè m bon m fon ti pale silvouplè? Non, fò asèpte, asime responsablite w. Cheri men kòman li ye isi a. Ou vin pale, asime responsablite kiyès k ap pale. Si w se fanatik Rutshelle, enben se sa m di w. Anndan zile a. Sa vle di mwen se fanatik Rutshelle avèk Annie. Enben se sa m di w poukisa w pa ka reponn wi a. Mwen pa monte pou m vin desann duo a. Mwen monte. Yo p ap pale bay desann cheri. Isi a se prezantasyon ya w ap fè, nan prezantasyon m poze yon kesyon. Ya, ya, m son rebèl anndan zile a. Mwen tande tout mizik, m jis chwazi gen 2 atis ke m renmen. Rutshelle m pa negosye l pou pyès lòt atis. Mwen tande tout mizik. Kadilak son atis ke m respekte travay li, li fè anpil bèl mizik, li gen anpil mizik li yo vrèman fò. M jis monte pou m fè yon ti klarifikasyon tou piti, paske lè w se yon melomàn ou ka tande tout mizik, ou gen yon favorit sèt, men li pa nesesè pou w kraze travay yon lòt pou w monte travay yon lòt. Ou sot di yon bagay la ki Kòmsi li pa deranje m non. Paske lè w fanatik fò w chèche konnen tout sa k ap pase de yon moun. Bedjine gon trè bèl vwa. Sa nou klè sou sa. Klè. Bedjine konn chante. Bedjine konn chante. Non, li gon bèl vwa. Gen konn chante ak yon bèl vwa. Fè diferans ant konn chante e bèl vwa. Sa gen konn chante ak bèl vwa. Fè diferans lan chouchou. Ou di Rutshelle pa ekri. Kiyès ki ekri Demoli pou Rutshelle? Fè diferans lan m mande w ankò anvan w avanse. Kiyès ki ekri Demoli pou Rutshelle? Ou ka pede ekri 20 mizik ki pa bon. Wap joure yon moun masisi pandan se tan ou se fanatik Bedjine. Ah ou konnen wap desann mwen yes. M konnen wap desann. Isi a pa gen machann pwason. Depi w vin voye monte m ap mete w atè. Yo chòk bay bèl vwa konn chante sa Master Night. Ou pa ka fè diferans ant konn chante bèl vwa. On moun gen bèl vwa l pa konn chante. Mwen pa konprann. M pa konn si se avè dèyè yo chante, m pa konn si se avè pye yo chante, m pa konn si se avè vwa yo chante. Mwen m pa konn kot bagay sa soti non. Master Night, Reginald Cangé gen bèl vwa l pa konn chante. Enben Reginald gen bèl vwa li pa konn chante. Gracia gen bèl vwa li pa konn chante. Mwen pa konn kot bagay sa soti. Enben ok, Roberto pa gen bèl vwa li konn chante. Frè m, avanse kounya. Depi yon moun vin la wap voye moute map mete w atè. Li pa tande Shabba di l konsa ke pi fò feat Bedjine fè, Bedjine fè yo, se Bedjine ki refè mizik yo a melodi pa l, epi mizik yo mache. Voilà. Bedjine konn gon fason pou l fè mizik la pati, li va di nan lespri li gentan konn sa pou l mete pou mizik la pati menn. Wi men. An nou pran chèf. Chèf, ou nan gran boulva. Gade patnè a kap pale anpil la. Chèf, ou sou gran boulva ou lakay ou ouvè kò w. Sof ke isi a depi w di yon bagay fò w ka agimante. Ann ale. Yo di li gen bèl vwa l pa konn chante. Ok, sa w pale, pale, di m kilè pou m pale, pa gen pwoblèm. M vin lakay ou, m konn lakay ou m ye, m gen respè sa. Non, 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 mwen pwoblèm m genyen avè w, depi w poze yon kesyon, m ka poze yon kesyon tou. Depi w pa ka fè l konsa, e depi w di yon bagay ou pa ka agimante de li, ou pral anba. Ok, talè a ou di konsa, mwen menm mwen di w konsa, Kòm ou anvan ou fè yon show, anvan ou moute sou show a pou di pawòl ou pral di yo, mesye ou fòme tèt ou, De ki fòme w ap pale bro? Poze m yon kesyon, m poze w yon kesyon tou. Ou pa ka ban m obligasyon pandan m poze w yon kesyon ou pa ka reponn, sa w ap di m la? M pa nan kesyon la. Mwen di w anvan w moute Se kesyon w te poze m bro, se yon kesyon w te poze m. Ou pa ka ap di nèg la pou l fòme tèt li monchè. Wi, ok. Ok, Fòme nan sa k fòme pou w bro? Ok. Lè w antre sou yon show w ap bay manti. Ki manti m bay? Ki manti m bay frè m? Ou di Zile, ou di Zile pa chante mizik li yo. Mwen menm ki pa fanatik Zile. Wè bro, m ap di w mo sa ankò. Sorry m ap derespekte w. Ou enbesil anpil. Mwen di w konsa majorite pwogram li yo, li pa twò jwe mizik li yo. Yo, ou di l pa jwe album li yo. Bon, li konn jwe mizik trayizon an. Sèl trayizon m konn tande. Non, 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 Masenay. Masenay. Li pa jwe album ni an mon ami. Yo, Wè nan mitan la, moun ki anba yo k ap tande w, moun ki konn mizik k ap tande w, y ap di Masena bay manti aswè a. Ki manti m bay? Mwen redi l ankò, Annie prèske pa jwe mizik li yo nan live. Kounya w di prèske, m dakò a sa. Vwala, enben si jwe, ok, e si li ka jwe 1 pou 100, se sa m di w mon ami. Non, li jwe plis pousantaj nan mizik li. Tèlman w bay manti nan sa w ap di a, menm fanatik li yo, m chonje te gon fanatik ki te ekri sa l te reposte l, ki di l konsa ke silvouplè jwe mizik nou yo. Bon medya yo di l, mwen repeche m di l. Wi, paske li pa dwe melanje li. Tankou atis pa mwen. Se pa sa m di w, menm medya yo di l epi kon m di l li ba w pwoblèm. Paske se mwen menm. Non, ou di konsa. M redi w sa ankò. Èske Guy Wewe pa t mande, èske Guy Wewe pa t di fòk Annie aksantye sou mizik li a? Non, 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 fò pa fè m sa. Jan w fè la e kòmsi nan premye bouch mwen w tande yo di Annie pa jwe mizik li yo.